Papa l te oblije al rete Kafou pou l te kapab pi prè travay li nan Shell. De 1964, sa m ap di nou an, a 1983, se Kafou Michel Martelly te pase tan sa yo. E fòk mwen di nou tou ki enpòtan, fanmi an te nan klas mwayèn nan peyi Dayiti. Lè w di klas mwayèn ann Ayiti, se yon fanmi kote moun yo al lekòl, yo gon ti djòb ki kòrèk, yo fon ti kay yo la, yo gen ti machin yo la, yo ka mete pitit yo nan lekòl kongreganis yo ki gen non yo nan peyi a. Vwala. Kounye a, e pou lekòl ti Martelly, kijan sa te pase? Dabò, Michel Martelly li te pase nan kolèj Bud. Aprè, li te travèse nan Roger Anglade. Epi aprè, nou pral retwouve l nan Sen Lwi Gonzag. Nan Sen Lwi sa a, li pa t pran tan pou te mete l deyò tou, paske towo sa a t ap bay gwo danje. E se nan sant detid segondè li te oblije al refijye pou l te ka fè rès klas yo. Paran Michel Martelly te gen ti mwayen pou l te frekante, antre gimè, pi bon lekòl nan kapital la. Men sa pa t anpeche, chak moman yo t ap flanke l deyò ladan yo tou. E kounye a, aprè Michel Martelly fini lekòl klasik li nan gwo goumen, kounye a se batay inivèsite a. Martelly fini lekòl, men l renmen lame anpil. Ben la, an 1982, nou pral retwouve Martelly nan akademi militè, kote li pral kadè. O, o, te kwè sitwayen an pral kenbe fiyèl yon jeneral, li ansent li. E rapid vit. Met tchanpan deyò.